ki te genyen l 2 a 1 e pa la swit nou te pral jwe avèk ekip meksikèn nan. Malerezman nou pèdi match sa 3 a 1. Nan videyo sa n ap gen pou n pale de dispozitif coach Pellegrino Calderon te mete fas Meksik. N ap gen pou n pale kondisyon mantal Grenadye yo te rive nan match sa. E pa la swit n ap gen, bon, san oubliye ke sa tout moun k ap pale de li e ke nou anpil kòmantè kote fanatik yo ap kritike Donald Guerrier. E kanmenm n ap fè yon ti pale de aksyon Donald Guerrier la. E pa la swit n ap gen pou n pale de deplasman Grenadye yo k ap kite vil kote yo te ye a, ki se te Phoenix, pou yo ale nan yon lòt vil pou yo kapab byen prepare match, dizon ke dènye match ap gen pou yo jwe avèk ekip Honduras la. Donk, n ap envite w abone avèk chanèl sa pou tout enfòmasyon sou spò ayisyen. Wi, jan nou te di nan debi videyo a, donk nou te di ke nou te pral pale de dispozitif taktik coach Pellegrino Calderon te mete fas a Meksik. Donk pou n kòmanse, nou te wè ke coach Calderon te jwe nan yon sistèm de 4-2-3-1. Donk nan gòl la nou te gen Alexandre Pierre, e nan defans lan nou te genyen adwat nou te genyen Carlens Arcus, nou te genyen Ricardo Adé akonpanye de Garvin Methousala, e nou te genyen Christian Alexandre Junior ki t ap jwe kote goch la. Nan mitan tèren an nou te genyen Calfred Sainté, nou te genyen Danley Jean Jacques, e devan an nou te genyen Fafa Picault, Duckens Nazon, Donald Guerrier e an pwent nou te genyen Frandy Pierrot. Donk, nan fòmasyon sa a, n ap wè li diferan de premyè fòmasyon ke coach Calderon te mete fas ekip Qatar la. Donk, n ap wè yon absans de Brown Alceus. Donk, epi Derrick Etienne ki pa t kòmanse match sa a fas a ekip meksikèn nan. Men, m ap mande èske coach Calderon pa eseye twò gad, jije sa piblik la ap di l pou l kapab fè chwa, paske pa bliye, lè w se antrenè, donk lè w fè yon chwa, donk ou asime l, ke l bon, ke l pa bon, paske dayè si w fè yon chwa, se paske w konnen ke l ap bon. Pou mwen menm, Brown Alceus ki rete sou ban an fas a ekip meksikèn nan, mwen panse ke sa se yon mal li ye, paske wi vrèman se pa pwoblèm ke m gen avèk Danley Jean Jacques, e dayè si m ap bay yon nòt pou ekip ayisyèn nan, m panse ke Danley Jean Jacques t ap mye note pa rapò avèk tout jwè ayisyen yo. Donk jwè ke ou te genyen ki kapab fè back to back avèk jwè meksiken yo, pa bliye meksiken yo te trè rapid, vivasite. Donk mwen panse yon Brown Alceus nan mitan tèren t ap kapab fè du byen avèk ekip nasyonal sa. Donk san konte lòt chanjman ke nou ankò ki un petit peu étonnant, Donald Guerrier. Donk Donald Guerrier nou te kapab di pou konpetisyon sa, nou pa t atann ke nou t ap wè Donald Guerrier, paske pa bliye Donald Guerrier, wi, se yon kad li ye nan ekip nasyonal la, Donald Guerrier fè anpil bagay pou seleksyon nasyonal la, men Donald Guerrier kòmanse antre nan laj, m panse ke prezans li byen pou ekip lan, eksperyans li, donk pou jèn yo. Nan match ki plen vivasite konsa, nou wè klè ke Donald Guerrier te manke ritm, Donald Guerrier, wi, se yon kad nan seleksyon nasyonal la, e ki kapab toujou pote konsèy li pou jèn jwè yo, men pa bliye Donald Guerrier te soti nan yon blesi, nan tretman ke l te genyen, e Donald Guerrier nou te konnen li a 5 an, se pa menm Donald Guerrier sa, Donald Guerrier vrèman an bès. Donk nou te kapab remake nan match la, malgre l te fè anpil efò defansivman, men sa pa t sifi pou l te kapab pote plis ke m panse antrenè a te mande pou l fè a, se te kapab kouvri Alexandre Christian Junior, e lè ekip la ap atake, paske li se yon lateral de metye, pou l te kapab fè sant yo pou swa al jwenn Duckens Nazon oubyen Pierrot ki te devan. Men nou wè ke Donald Guerrier te konplètman echwe nan misyon l, donk ki vin fè ke nou kapab di chanjman dispozisyon ke pa rapò avèk premye match la, m panse ke coach lan te un petit peu nan erè. Men, m panse ke, jan nou te di talè a, Brown Alcius nan mitan tèren an t ap kapab pote bokou plis avèk ekip nasyonal sa pa rapò avèk Meksik la. Donk kounya nou pral wè kondisyon mantal Grenadye yo te antame match fas a Meksik la. Donk, nou konnen chak peyi ki pral jwe avèk yon lòt toujou, toujou, toujou gen yon istwa. Donk, se le ka pou ekip ayisyèn nan ki istwa resan ke yo te genyen, se an 2019, kote nou konnen ke yo te bay ekip meksikèn nan yon penalite envantè. Donk, jiska prezan, sa rete nan memwa tout Ayisyen. Donk, sitou jwè ki te jwe konpetisyon sa. Donk, yon espri de vanjans nan foutbòl, se pa toujou move, men anpil fwa, li konn pèmèt ou konn tèlman anvi bat, tèlman swaf ekip lan, ki vin fè ke dispozisyon, sa ou te genyen kòm plan de jeu, vin pratikman tonbe a lo, paske nou konnen menm nan lavi a, paske lè w gen twòp espri pou vanje, pafwa li konn vin tounen kont ou. Non sèlman avan match, nou te swiv kèk grenadye kote ki te pale, ki te di yo pral vanje ekip meksikèn nan pa rapò avèk 2019. Donk ki vin fè ke tout sa ou te sipoze bay, tout imilite ou te sipoze mete pou jwe match la, ou vin pa genyen l. Mwen panse ke psikològ ekip ayisyèn nan ta sipoze pale pafwa nan jan de sitiyasyon sa yo kapab ede jwè yo mye konprann jan de sitiyasyon sa yo pou yo kapab byen antame yon match. Lòt aksyon makan ki te vrèman fè anpil pale pandan match Ayiti, Meksik lan, tout Ayisyen ki te vrèman eksite, nève. Donk, mwen panse ke se aksyon Donald n ap menm wè ke Duckens Nazon fè kò seleksyon nasyonal la deja, e sa ka rive nenpòt jwè. Men m panse ke fas a yon ekip meksikèn ki te vrèman bokou pli danjerez, ni nan premye, ni nan, dizon ke nan tout match la, m panse ke ra aksyon ke nou jwenn yo, nou te sipoze konkretize yo. Donk se deja pase. Si Donald Guerrier te fè gòl la, èske Ayiti te ka gen yon repli defansif bokou pli konpak ki te kapab fè nou rache viktwa la? Èske nou te ka fè yon match nil? Èske Meksik t ap dedouble pou l ba nou plis gòl? Donk nou pa konnen, se jis ke se pwonostik n ap fè pou n di ke, donk, men kòman sa te ka ye, men sa sèlman ke nou konnen, si Donald Guerrier te pase swa Duckens Nazon ou Pierrot pas la, nou te kapab 1-0 e poukwa pa menm ale nan vèsyè a 1-0 te kapab gon lòt motivasyon. Alafen, match tèmine 3 a 1 an favè ekip meksikèn nan. Kounye a, Grenadye yo gen pou yo deplase pou yo kite vil Phoenix, nan state Arizona. Yo gen pou yo ale Charlotte, kote yo genyen pou yo al jwe dènye match yo fas a ekip Honduras la. Match nou konsidere kòm yon final. Donk, desten Ayiti nan men n, se Ayiti ki konnen èske li pral bat Honduras pou l kalifye. E se sa nou tout ta swete, se sa tout moun ap espere. Nou gen eleman pou nou ta pase premye tou sa.